mesye. Sa m anvi avèk la pou m monte sou mwen pou nèg sa. Oh oh! Nèg sa, li renmen m tout bon, e pa gen sekrè pou li non, sa l te di a se vre, e pa gen sekrè pou li. An m rele salopri a, li rele lòt la l di sa. Misye gon fanm nan menl yo! Mwah! Bèl bagay! Ti po kawòt bòs mwen. Ou konnen manman. M fè manje ba ou, m play veso tou. Manman sa pa anyen. Yon sèl pitit fi w gen ou pa ka fè tout bagay yo. Oh, ki pou m fè yo a? Men sa m te fè w. On ti bout bagay menn wè, yo, omwen, manzè ka on 10 yo menn. Manman, men trè to m gen pou m viv an fanmi paske m gen mennaj mwen, aprè kèlke ane ankò m panse n ap an fanmi paske nou gen pou n gen pitit pou n al viv tou. Ou pa mal. Depi w mouri nan vi an, anyen pa enterese w ankò. Sa yo si yon moun fin pase lè moun lè chen fin manje plat li. Depi lè l te kòmanse. Se, m fin mare kòd la, m desann pou m tchwe tèt mwen. Bondye, èske m ap mouri konsa vre? Oh Bondye, kijan pou m touye tèt mwen la? Mwen m pral mouri vre. M ap oblije touye tèt mwen paske chak lè m kwaze a Franco li ban m yon konsèy, m kwaze a Benson li ban m yon konsèy. Yo pa janm deside m pou yo di m pou yo pran m pou y al kay fanm nan avè m pou yo fè m retounen gen madanm mwen. Èske m ap mouri m pa touye fanm nan anvan? Lè m rive nan paradi a, ki moun m pral viv? Lanmou. M pa vle gen lanmou. M pa kapab ankò. M fin ak tout. M fin ak tout bagay. Oh! Mesye, gad, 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 lage moun la, mesye. Mesye, kaka, mesye, nèg la vin manke moun tèt li sou mwen. Patrick! Yo! Manke mete fanm nan, mesye. Yon fanm wi menm. Yon fanm wi menm. Manke mete vye fanm nan. Ok. Patrick! Yo! Patrick! Patrick! Yo, sa w ka fè m la menn? Hein menn? Ou pa madanm mwen? Sa k ap pase w la? Bon, fanm sa toujou, sa m pale avè w menn. Leve menn, leve menn. Kot madanm mwen? Leve. Epa m kouche. Frè konsa gen. Leve. Mesye! Sa la menm. Kyèt mesye. sipoze pran lari a la. A depi maten m poko manje la, m poko ba lakay mwen yon goud. E tout espwa yo e sou mwen la. E sou mwen la. E la e fòk m brase pou m manje la. Fòk m brase pou m manje la. Fòk m pote yon bagay lakay. Abe m pa ka jwenn, m pa ka pa jwenn yon moun sou chemen m nan menm pou m pa lage yon ti fèzè la, pou m pa yon ti la. Yon ti, pou m pran yon ti bras nan men la. E sou sa m viv, e sou sa m manje. Shit. Lari a pou m pran la wi. Telefòn mwen nan pla m. Se makaka nèt wi mesye. Biznis mwen pa mache. Telefòn mwen nan pla m. Lakay pa gon goude peyi pa bon. E mwen menm fòk m manje. Maestro m ba lo ba sa, m ba lo ba sa. W ap vin jwenn mwen oubyen w ap vin jwenn mwen? Vini m ba lo. Grabè w m ye, kondisip ou, kanmarad ou. Depi ou di sa, w ap tou sa w pa konnen pi gran pase w wi men. Pa gen pwoblèm m ap rele w la. Depi n bezwen fè fèzè m pran pòz nou bezwen moun pou byen. An, e tou nòmal pou w ap di sa baz. Depi sou fòm tès ou, depi sou, ou pa wè ou fin chòv nèt baz. Ya m chòv, sa se nan babè, nan babè m chòv. Nan babè? Enhen. Fèzè w byen banm sou madanm mwen la, m konnen nou wi. Fèzè. W al di m mennaj mwen tèl kote, tèl kote. Ah, fèzè. Fèzè n bezwen fè. Ok, e pa ou ki Benson nan frè m. Mwen menm ki Benson nan frè. E pa ou ki Malovia? Mwen menm ki Malovia, Malovia se mennaj mwen menm. Sa k pase? Ou pral di m li sesi, li sela. Mesye. Tandiske m konnen madanm mwen se yon bon moun li ye. Vandredi a m bare madanm ou nan pisin. Ki jou? Vandredi. A ki lè? 9 è di swa, 9 è di swa baz. 9 è di swa m te lakay Lòvia, Lòvia baz mwen. Chèche toujou, chèche agiman toujou frè m. Ok? 9 è di swa, vandredi m te ansanm a Lòvia. Si w te di m yon lòt jou m te ka kwè w. Men w di m vandredi? Vandredi pa vre? Frè, poze w tande papa. Si w bezwen yon bagay vin dwat devan m tande frè m. Pa lonmen non mennaj mwen tande papa. Ou pa pridan tande frè. A monchè. A monchè kisa? Yo kisa? Yo men, a ou konn bagay yo men. Ki bagay m pa konn yon mèd non frè. Ki bagay m konnen an? Mwen la baz, m leve maten la, bagay yo vrèman vit. Patrick, kouman sa ki tèt ou pou fanm menn? Sa m gen Franco? Madanm mwen pa la? Fanm menn. Patrick, konprann mwen non menn. Motive ann travay tande menn. Si w vle vin nan jaden avè m, sa m manje w a manje menn. Gad jan m manke, gad jan m fè kè m ap bat fè w la menn. Hein menn. Se mwen ki te gen sa la wi. Ou te fimen menn? Ou bwè menn? Hein menn? Franco, si se sa k te rive pito te kite m mouri m te fin a lavi a. Yo, Patrick. M panse ke si m te fin a lavi a pa t ap gen okenn pwoblèm ankò menn. Patrick, Patrick fò w tande m menn. Fò w tande m. Ann travay menn. Pou w gen kòb. Depi w gen kòb w ap gen vrè fanm menn. Konpè, kwè m souple. Kwè m vin jwenn mwen nan jaden an. Pa fè m wont. Ou konnen ke, ou konnen m renmen w menn. Franco, si m pa mouri la. Tande m. Se ou k achte lavi m. M tande w, se ou k achte lavi m. M ap nan jaden avè w. Leve. Vin antre anndan men. N al fè yon ti plezi men. A monchè. A monchè, a monchè kisa? Sa vle di si w bezwen yon bagay nan men m ou bezwen brase m se non mennaj mwen ou met devan? A monchè, wè ou konn bagay yo. E konsa anpil relasyon kraze, nou fèzè twòp mesye. Se fè n pa chèche travay pou n fè men. Chèche bagay ki rantre nan bagay ki regade dan nou. Nou fèzè twòp mesye oh. Non, m ka pa wè madanm ou men m konn wè madanm ou wi. Non papa. Sa ka rive jou m pa wè w a men m konn wè madanm ou wi. Non papa, ou fèzè, fèzè nan bouda w. Wa fout konn wè l. Fèzè nan bouda w. An men ann kite sa bay. Gade, gade 100 goud m bezwen la. Yeah, sa vle di si w bezwen yon bagay nan men m fò w met non mennaj mwen devan men. Ah monchè. Bagay karaktè, ba, ou pa gen mounite lakay ou menn. Se chèche travay, pa fè fèzè non menn. Jenn gason parèy mwen ye menn. Yo, e ladann viv frè m. Ladann ou viv? E ladann fè bras mwen menn. Epi m pa ka fè anyen pou ou non frè m. Ou te chwazi nonmen non mennaj mwen mal, m pa ka fè anyen pou ou non. Bon, se pou fè m, je m'en fous baz. Ah monchè, ou fè. Swa ban m 100 goud la ban mwen frè m. Ah monchè, chèche travay nou fè jenn gason nou ye mesye. Fò n gen karaktè, fò n gen mounite lakay nou. Yo pa gen mounite lakay ou, pa gen diyite, ou pa moun menn. Sa w ap di m yo la baz, pou fèzè mwen m di w je m'en fous baz. Kenbe sa frè m. Mwen wap banm bagay la festera. Ade. Se. Misye bon sou mwen mesye. Misye bon sou mwen. M pat sipoze di vandredi, m tap di dimanch tap bon wi men. M di vandredi. Kèt antoulèka men 30 dola sa m bezwen sou misye la wi. Bon mesye nou sa poko janm sifi toujou ase fò m met gran may. Kot sot la Lovia? Oh manman, m pa timoun piti manman, poukisa? Men kote w soti? Manman, Pandan m ap sòti a, m kwaze avèk Benson, m te tou kanpe deyò a la, m ap fè ti Benson? Wi. Nan Benson sa toujou? Bon, si m nan li al ban m kòb wi. Kot kòb la? E mwen m di w pa kòb a kapicho pase m nan. E ban m wè kòb la. Ban m wè kòb la non. Men kòb la l ban mwen manman. Ban m kòb la. Epi manman ou pa ka, oh, kòman w ap rale l nan men m konsa? Ban m kenbe l pou ou, timoun yo. Oh, oh. Ameriken k nan men w la, sa w konn pou fè avè l. Ban m kenbe l pou ou. M pa renmen bagay sa manman, m gen afè m pou m achte manman. M ap ba ou lè w bezwen l, ban m kenbe pou ou. Oh, e pa bon kòb la nan men manman w fè hum. Non. Sa vle di l pa sipoze ban m kòb la? M pa di sa. Li ye. Men m a pitit ou. M pa konn sa w ap di m nan la non. Sa pa ekri nan yon liv w a pitit mwen. Sa w ap di m la? Dayè, sa vrèman enposib, vrèman, vrèman enposib. M gon ti monnen m te sot fè retrè la, m ap ba w ti monnen sa pou w ka fè shopping. Ok? Lajan? Sa se yon bagay ki enposib? Premye fwa w wè fanm ap ba w lajan? M fè manman mennaj mwen, l ka ban m kòb. Manman mennaj ou? Kenbe sa nan men w toujou. M sot fè retrè la. Mèsi manmi. Degaje w met bagay lakay la pou manje, ok? Mèsi anpil manmi. Fò pase lakay la wi. M ap pase, mèsi anpil. Gad. Ou wè jan l pran kòb la nan men m la? M deja pran l, m deja gen nèg la. Ay! Wi. Ebyen antre non. Kòb la nan men m, lè w bezwen m ap mande l. Epi manman ou pran kòb la nan men m ou annik fè hum. Poukisa? Benson pa sipoze ban m kòb? Non pou anyen, m pa di anyen. Epi manman m pa timoun piti ou pa ka pran kòb la nan men m tou non. Èske m pran l nan men w? Kòb ou se kòb ou li ye, m kenbe l pou ou, lè w bezwen m ap mande m ni. Ou konprann? Enben toulèka m ta swete sa. Lè w bezwen m ap jwenn kòb ou nan men m, kenbe l pou ou. M ta swete jan w di w pa vle wè Benson, m ta swete w pa manyen nan kòb la. Bon, sa m fè kòb Benson? M mèt antre, m deyò. Benson vagabon vre, kòb mwen fèt ba li al bay Lovia ladann, ou wè sa l fè? Kèt! Humm e sak fè l pa vin pale a Lovia? M ap reprann kòb mwen ankò m p ap bay Lovia. Humm e li menm ki bay Benson kòb la, pawòl sa pral di Lovia.